Sa k poko koke vin koke. Sa k koke deja redouble. Bonjou timoun yo, kòman nou ye? Bonjou madmwazèl Jasmine. Semèn pase a mwen te malad, se sa k fè mwen pa t vin fè lekòl wi. Ebyen madmwazèl, se toujou konsa wi lè w sot jete timoun. Oh, Steevy, fò w respekte madam nan wi menn. Eskize m madmwazèl Jasmine. Ok, mèsi anpil Ti Benley. Madmwazèl Jasmine, èske direktè a gen bèl yoyo vre? Oh, kòman m fè konnen bagay sa yo pitit? Epi yo koke yo mètdam. M pa vle jan de kesyon sa yo. Sa va ladann, sa va ladann. Ebyen madam, bon direktè a di konsa ou te ba l on foubi epi w ap fè je chèch. Koze k gen isi? Timoun mwen pa renmen lè nou ap di m sa non, nou fè m santi m mal alèz. Men, ou pa t santi w mal alèz non madam lè dirèk la t ap mete w sou 4 pat la. Oh! Timoun nan bon ti bèt wi. Bon ok, tout diskisyon fini. Wè Ti Benley, pase devan. Pèp ayisyen nou pral kriye. Qui était Caonabo? Kòman w di a madam? Kiyès Caonabo te ye mwen mande w? Bon, sa m konnen madmwazèl, depi w wè sa, youn nan nèg ou yo. Gade ti nèg al chita, mwen prèske pa ka sipòte nou ankò. Madmwazèl, direktè a e sosis li genyen oubyen salami? Madmwazèl Jasmine, di m non, èske dirèk la te fè w mouyen? Ey ou menm Steevy, se ou k pi sòt nan klas la epi tan w cho. Pase devan. Nou pral manje tè wi. Steevy, ou pral ekri sou tablo a non premye prezidan Ayiti te genyen an. Di eh! Misye pral kraze peyi a. Oh my God! Sa fèk vini. Sa sa ye la Steevy? Konn sa k pase? Al fout chita nan plas ou tande ti nèg. Ah madmwazèl, jan m wè a la, zen sa genlè pi rèd ke zen medam TikTok nou yo wi. Ki zen sa atò? Epoutan, Ozetazini, Etazinizyen yo pa pran fè bagay pou anyen non. Oh! Retounen nan kòb ou tande. Ozetazini, Etazinizyen yo pa pran fè bagay pou anyen non. Ah timoun, timoun oh! Oh waw madam jajas pa kenbe senti m. Wow wi dirèk li bon ooh chen damn li bon li bon ale pi vit. Anmwey pou nou timoun. Anmwey! Mwen, si m pa t bat sanzave a vye kraze a, tout sa pa t ap rive non. Kouman m pran w la? Ah m pran w la madam. W ap vini e pa la w te ye. Antouka mwen m demisyone. Apati de jodi a m p ap fè lekòl isi a ankò. Mezanmi! Oh! Eskize nou silvouplè madam Jasmine. Pa ale. Eskize nou madam Jasmine, silvouplè. Dakò timoun, men piga nou al di lòt moun sa non. Kouraj madmwazèl Jasmine kouraj, an Ayiti bouzen legal. E vòlò e! E de chantè pale.